Mwen salye laprès an jeneral. E 7 jiyè 2021, 7 jiyè 2024, sa pral bay 3 lane depi asasen san fwa ni lwa yo touye prezidan Jovenel Moïse. Mwen menm antanke direktè entèn komite 100 pou 100 dyaspora an Ayiti, nou p ap ekate posibilite sa pou nou mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse. Mande jistis pou prezidan Jovenel Moïse, se mande jistis pou peyi Dayiti. Se mande jistis pou chak grenn dyaspora. E se mande jistis pou nou gen sa rele la desantralizasyon de leta pou nou gen yon lòt Ayiti. Jodi a, san fwa ni lwa yo, yo touye prezidan Jovenel Moïse pou yon ti rès ki te kapab mete peyi a sou ray devlòpman. Nou menm anndan komite 100 pou 100 dyaspora, a chak fwa ke moman sa rive, non sèlman e pa chak fwa ke moman sa rive, nou toujou la pou nou batay diran 35 mwa ki te pase yo la, pou nou di Ayiti p ap peri, Ayiti fòk li sòti nan sitiyasyon sa. Jodi a fòk nou konprann ki sa k sistèm nan. Sistèm nan pa o pwofi de peyi Dayiti. Sistèm nan o pwofi de Oksidan. E Oksidan an, se li menm ki kòm manipilatè pou manipile nou, pou mete yon seri de mizangad an plas, pou mete yon seri de moun ki di yo se Ayisyen, e moun sa yo vrèman vre yo pa gen kolòn vètebral yo. Jodi a, n ap di pèp ayisyen, fòk li pa manje manje bliye. Paske diran 35 mwa, gouvènman Ariel la, se li menm ki mete nou nan sitiyasyon sa a. Jodi a, m wè tout moun, yo vle fè nou konprann y ap pale de Garry Conille. Jodi a, Garry Conille se yon kontinite de Leta, se yon kontinite de Ariel, se yon kontinite de Oksidan. Fòk nou pa bliye kisa moun sa yo yo fè nou. Fòk nou pa bliye kisa yo fè popilasyon ayisyèn nan. Lè w pran tout minis ki te pase atravè de 35 mwa Ariel la, kisa ke yo fè pou peyi Dayiti? Kisa minis jistis la fè? Kisa minis travo piblik la fè? Kisa minis anviwònman an fè? Kisa minis enteryè a fè? Kisa minis sante a fè? Kisa minis edikasyon nasyonal la fè? Non, yo pa fè anyen. Okontrè, yo gagote kòb Leta a o pwofi de yo menm e o pwofi de Oksidan. Jodi a, n ap mande, dwe gen yon poze sele nòmal ki fèt sou tout moun sa yo pou yo menm, pou yo pa ka kite peyi a, paske se yo menm ki mete peyi sa a an defayans, se yo menm ki mete peyi sa a nan pwoblèm, nan sitiyasyon devègonde sa a. Jodi a, nou klè, atravè de fòs Kenya ki rantre ann Ayiti a, li pa vin regle anyen pou nou. Paske si ou kapab di ou gen yon maladi, maladi a, li bezwen doktè. E yo fè w konprann doktè a, li vini pou l kapab pote solisyon. E doktè a pa janm rive wè maladi a pou l konnen kisa maladi a bezwen. Jodi a, fòs Kenya rantre depi dè tan e dè tan la. Jodi a, kisa yo fè? Se danse y ap danse nan tout peyi a. Alòske peyi Dayiti malad, pèp la bezwen solisyon, pèp la bezwen vake ansanm avèk aktivite l, li pa kapab. Jounen jodi a, nou kapab wè, se menm pawòl yo, se menm laboratwa ki vle kenbe nou an otaj. Byen konte, mal kalkile, Komite 100 pou 100 Dyaspora p ap pran sa nan men Oksidan. Paske Prezidan Jovenel Moïse, li kale je nou, li kale je nou nèt. Se sa k fè jounen jodi a, w ap wè, atravè de Garry Conille ki fèk parèt nan peyi a, jodi a, fòk li te kapab pran ka peyi Dayiti a pou l wè kisa ke pèp la li menm li bezwen. Lè w pran yon moun ki te fè pati de kominote entènasyonal la, ki soti nan dyaspora, epi ki vin di w li vin dirije peyi Dayiti san ke l pa konn ki pwoblèm peyi a ap soufri. Jodi a w kapab konprann klè, Garry Conille moutre w li pa vin regle anyen nan peyi a. Kòman w kapab konprann yon peyi ap soufri, epi Garry Conille al fè 7 jou nan peyi blan, epi l al jwenn mèt li ki pou ba li sa rele yon seri de kòmandman pou li menm pou l vin aplike anvè peyi a. Tout sa ke l ap fè yo la, se pa o pwofi de peyi Dayiti. Jodi a nou menm, bò kote Komite 100 pou 100 Dyaspora, n ap di pèp la li dwe plase tèt li antre de zepòl li pou l konn kisa ke l ap fè, paske moun sa yo, yo pa vle wè li, e moun sa yo p ap retire l nan sitiyasyon jounen jodi a. Kòm ou kapab konprann, nou genyen fòs polis nasyonal la, nou genyen lame Dayiti a, e Garry Conille fò konprann, Kenya p ap vin fè anyen, moun ki pou fè dezameman an, li rele polis nasyonal la, li rele lame Dayiti. Jodi a, nou te toujou di sa, nou te toujou di, bay polis la bon materyèl, bay lame Dayiti a bon materyèl pou yo kapab rezoud pwoblèm nan. Paske pwoblèm ki gen la nan peyi Dayiti, li dwe rezoud ann Ayisyen. Kòman ou kapab konprann yon fòs etranje pa menm konnen kisa yon peyi genyen, pa menm konnen wout yo, pa menm konnen koridò yo, epi ou tande se fòs entènasyonal ki kapab vini ba w yon solisyon. Jodi a nou menm nou di, nou pa kapab ankò, fòk nou menm nou wè anba moun sa yo e fòk nou di moun sa yo, yo pa ka pote solisyon. Jounen 7 jiyè a, l ap vanse sou nou, nou kwè se dimanch si Dye ve, n ap di pèp ayisyen an, pote kole ansanm avèk nou pou nou kapab moutre sistèm oligak kowonpi an ke prezidan Jovenel Moïse li pa t yon pitimi sangadò. Komite 100 pou 100 Dyaspora, n ap fè mwayen posib nou pou nou wè si nou kapab touche plizyè depatman pou nou kapab moutre sistèm nan ke prezidan Jovenel Moïse se yon prezidan ki te vle retire pèp ayisyen nan sitiyasyon sa a. Mèsi laprès.